Dakò. M kontan, m kontan nou pale. M pa bezwen moun Sendomeng. Fò moun yo menm kote avè m. Kote w ye? Boston. Ok. E, m ka vin wè w demen si e Boston? Kote w? M son fanm ki wo. Fanm ki wo, ok. So, li byen bon. M toujou mande Bondye pou m gen pitit wo, lè m fè pitit mwen. Lè m fè pitit mwen, m toujou di Bondye pou m gen pitit ki wo. Ki byen wo. So, sa son bèl, son bèl. Yeah, man. So, 6 2 m ye, 6 2. Ok. So, ou renmen travel? Ou renmen travel? Yes. Èske distans la pa p tèlman pwoblèm pou ou? Ke m New Jersey ou Boston, menm si m konnen pa twò lwen. Pa pwoblèm. Chak bagay yo depi se tan pou n kreye. Ok. Ok. Ki kesyon gen pou mwen? Kisa w ta renmen konnen? Ki kesyon? Ki kesyon? Nou mèt gen madanm, n ap di nou pa gen madanm. Se kesyon sa m pa poze, w pral di w pa gen madanm. Si m gen madanm, si m gen madanm, se pou fè envestigasyon. Believe, ou fè tout vi w pa gen madanm? Non, mwen m pa janm di m pa janm gen madanm. Sa vle di m pa janm marye, men m te gen girlfriend. Ou konprann, m te konn date, m te gen girlfriend. Ou pa gen moun nan vi w kounye a? Non, nan moman la, m single. Nan moman la, m selibatè. M pa gen moun nan vi m nan moman. Oh. Sa vle di m ap chèche yon moun met nan vi m. Se bon sa. Pou ou sa pa kòm, sa vle di bèl gason, bèl gason konsa m pa t ka rete m pa single? M pa konnen. Sa vle di, sa vle di, Lè yo gen madanm, yo toujou di konsa, bon m pa gen madanm, m pa gen pitit. Se aprè w ap konnen, lè telefòn ap sone, epi nan moun ap di, pase m mari m, pase m, lè sa w ap soumen, w ap konn ak kiyès w an afè. Mwen pa nan bagay timoun sa. Ay granmoun m ye, ou konprann sa m di w la, ou konprann m reyaji nan laj mwen. M pa nan fè bagay timoun, fè bagay brigandaj, fè bagay drama. So, si m avè w, m avè w, ou konprann sa m di w la, m pa pral nan mete w nan drama. Ou konprann sa m di w la, e konsa m fè afè mwen menm. M fè afè m an granmoun. Paske mwen menm, enèji ke m ba w, m pa, sa vle di si m ap ba w bon enèji, m respè pou ban m bon enèji tou. Sa vle di sa m pap fè w pa lè pou fè m. Ou konprann? Se menm jan konsa li ye pou mwen. Ou konprann? Se konsa m wè l. Dakò. M kontan, m kontan nou pale. Oh, make sure konn sa. Sorry, Toto. Anben pran cho a nan menm non, ou menm ki dèyè kamera sa la. Sorry, baby, sorry, sorry. Li pa vle parèt. Sorry. So kounye a nou fin pale, ki konklizyon e matant fè menm? Ki konklizyon? Toto, m ap ekou. Non. Non, ou pa bezwen timid. Se, sa toujou fèt bò isi an, e èske kòmsi, men kòman l ye? Ou ka toujou fin enterese pa misye epi w kontinye pran moun toujou, oubyen si w gentan wè misye se moun pa w la oubyen kòmsi w tou kole sou li la, ou ka tou di, w ap desann live lan epi pou al pale avè l an prive, se ou k ap di l. Ay, mwen k ap di sa? Yeah. Yeah. Ou pa bezwen timid. Pa timid. Pa pwoblèm, ban m abòne w, m ap abòne back epi nou kal pale. Ok. M abòne w, so abòne m back. Sa pa pou ou. Paj sa pa pou mwen non. Just bring number and then. So pa konn Oh, la paj pa w sa ye? Ou mèt ekri sou li epi m ap. Ou konn sa pou fè, si pou evite twòp moun, ou konnen pral gen anpil moun ki pral voye mesaj. But ou konnen depi ou poko follow moun yo, yo pral nan demand. Sa vle di si ou enterese pa Bling Bling, ou ka follow l back, si Bling Bling ekri w, mesaj la ap tou moute dirèkteman. Men si w pa enterese tou, ou ka di sa la dirèkteman. Sa pap deranje pyès moun, ni mwen menm, ni Bling Bling, ni ou menm, ni rès moun kap tande yo. Pou evite kòmsi twòp kakofoni, bagay sa yo. Yeah, e m ap ba w paj TikTok mwen an. Ou tande? Ale nan Marcellus la. M pa konn si m ap bon ka chèche l. Sa vle di menm si. M ap vrèman difisil. M pa konn chèche, ban m gade mwen si m ka chèche li. Marcellus. Men pou sa w pa t voye demand lan nan. M pa konn chèche, m pa konn kòman chèche. M ap voye, m ap voye, m ap voye sou. E li ka ouvri kamera l nan pa l la, e Rose. Let me see. Hold on. Yeah, men fè l voye demand nan pa l lan de preferans. Non, Talè nèg yo kòmanse koze avè w Rose, yo panse se ou menm. Konprann? Yeah, because telefòn li, kamera gen pwoblèm, Tati. That's why. Talè. Oh, kamera l gen pwoblèm. Yeah. Se pa tèlman. Yeah, tèlman ok, but kamera pa tèlman. Ok. Ki non w sou TikTok? Ok, men non li la. M ap chèche. Yeah. Yeah, bye. It's time to pump yourself up, baby. Men non li anba la. Beng, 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 beng. Di Peterson. Mèsi anpil, mèsi anpil freo, mèsi anpil bro. Just take photo. Gen anpil espwa la? Ou fin gen espwa nou beng. Mwen si ba yo se. Sa vle di m ap ba w date. M ap chèche toujou. M ap ba w date, li ba yo pi mache maten, m ap vin ba w date. Gen anpil espwa la? Sa vle di gen anpil espwa, gen anpil espwa. Mezanmi, an atandan, mezanmi, nou pa konn si matant ap tou desann. Men si l ap rete, but si gen fi la k ap gade, ki anvi patisipe tou, nou ka kontinye voye demann nou an atandan, epi aprè nou fini avèk matant pou nou pase pran nou, tou sa, bagay sa yo. Nou mèt kòmanse voye demann lòt fi yo. Hold on, hold on. Fò nou gad bling bling nan byen kòmsi si se dyaman, paske gen anpil bling bling sou bagay la. Ki non, mwen moun ki vo fal pou kiyès ou? Ki non pa w la? Friend, m pa wè bling bling. Men cheri. Hold on, hold on, hold on. B-L-I. Live la la bloke la nan bling bling bloke live la nan menm la. N ap chache bling bling, nou pa ka wè bling bling. I know, so m pa vle. B-L. Mezanmi, an atandan tapote pou. Sa w ka fè, men sa l ap fè. 400 000. Aksepte sou sa. Just fè li. Ok, that's, no. Fè li, 'cause m pa wè li sou TikTok. Ban m monte sou live. Fè li, fè li. Ban m monte sou live fwa. Monte sou live. Aksepte m sou paj sa w genyen an kounye a la. E n ap chanje nimewo sou li. Ou kwè pou Toto reponn ankò? Or pou l ka annik, Yes. Ah mezanmi, twòp bagay, twòp bagay. On bagay ki trè senp. Meni, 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 meni. Men sa n ap fè. Ekout, Rose, w ap tande m? Yeah. Ok, men sa w ap fè. W ap klike sou pwofil misye pandan l la konsa, pandan l la nan live lan, w ap peze, w ap wè l gen yon dezyèm non. Li pa ban m aksè, boubou. That's why. Yeah, w ap kab, w ap kab. Peze sou li. Peze sou li, w ap wè gen yon kote yo ba w follow. Ah, yeah, I know, but yo pa, yo pa. Aprè sa w ap wè misye gen yon lòt non. E non sa pou misye bay, li pa menm konn non an menm. Non an se Piston, Piston Wing, Wings, Piston Wings 0. Kono, bon, antouka, pa gen pwoblèm. Mezanmi, oh Jezi. Ok, so, Monique. Ok, I think. Ban m dikte non an, ban m dikte non an, poko, poko, matant, ban m dikte non an. P-I-S, P-I-S-T-O. Ale, Tati, follow li. Yeah, fè l ekri P-I-S-T-O. Talè. Bling bling, ou ta sipoze peye m la. P-I-S-T-O. Ok, T-O. N. N. Epi Wings, tankou R-I. Oh, silans, silans. Oh, Wings, ok, ok. Yeah, yeah. R-I N-G-S, epi 0. Epi 0 dèyè. Oh, gen 0, ok. Yeah. Lè gen bay non, se pa vrè. Ok, yeah. Yeah, ok. Ok. Peterson, pase ekri, m ap voye Cash App la oubyen Zelle la ba ou. Ok, pa gen pwoblèm. Ebyen, Peterson, m ap desann ou wi, bro. W al fè, w al fè. Alèz. Ok, matant, w ap kontinye chache yon lòt gason? Non, nan sans, èske tankou, li pa pran l mal cheri. Tankou dabitid, lè moun yo vin la, yo toujou renmen gen chwa, tankou yo pa tou kanpe sou premye moun nan, yo teste yon dezyèm, yon twazyèm, yon katriyèm. M ta renmen konnen èske w ap tou kanpe la oubyen w ap kontinye chache yon lòt oka ou, w a janm konnen. Lè w twò chèche twòp ou konn pa jwenn bon an osi. Donk, ou bon la, mon amour. Ou santi w bon la? M pa santi m bon la non, men ou konnen. Kisa? Fò w mete w alèz matant. Matant, sa w fè m la matant? M ap met, m ap jere bagay yo pou ou, w ap fè tèt mwen cho matant. Sa w vle matant? Neve m, neve m cheri, ou konnen m renmen w anpil. Ah matant cheri, kilè w ap vin wè neve w? Neve w bezwen yon ti love familial. Ok, n ap fè sa. Ok matant cheri, pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm matant cheri. Fò bon ti manje kite pou neve w, pou neve w vin. Bon brèf, matant, sa w ap fè matant? Sa m fè? Sa w ap fè? W ap pran lòt nèg oubyen w ap desann la ou santi w satisfè? Ebyen, fè nèg yo pase. Anben ok, mezanmi, yon lòt gason ki enterese pa matant. Ertha, mèsi, mèsi, mèsi. Yon lòt moun ki enterese pa matant, vini, pull up. Number one Toto, on sèl la pa gen de. Ou fin pale zanmi, ou fin pale. Wè poutèt sa la m pral kòmanse met may sou ou. M pral met may pou ou zanmi, m pral kòmanse met may pou ou. Matant, m ap prezante w yon bon patnè m gen la menn. Ok tou. Alèz, wè misye gentan bon gòje pou ou la. On gòje. Sa l ap bwè la? Alkòl? Oh, trè byen. Yeah, ok. Prezante tèt ou bay matant, epi pale a matant. Bonswa matant, kòman w ye? Bonswa, kòman w ye? M trè byen wi avèk Jezi ou konnen m goumen a satan. Goumen a satan do pitit. Priye, anpil priyè. Ok, mwen se Rony. M ap viv República Dominicana. Ok. M gen 36 an. M son businessman. M ap viv an fanmi. Sa lè m di fanmi, papa, frè, sè. Epi, m son imigran. Epi m gen anpil lanmou nan kè m. M respekte fi, menm jan m respekte manman m. Ok. E non pa m se Tati. M pa bezwen moun Sendomeng. Fò moun nan menm kote avè m. Kote w ye? Boston. Ok. E m ka vin wè w demen si Dye vle Boston? M ap fè tikè aswè a. Pa gen pwoblèm. M ap tann ou. Nou gen zèl, nou ka vole. Men pa gen pwoblèm non, m ap tann ou chou. Pa gen pwoblèm. Ann kontinye. Sa w di Toto? Nenpòt kote l ye a wi. Baz, pa foure m. Pa foure neve m, neve m pa nan bagay sa yo. Pa foure m. Pa bwè, pa bwè nan live la, pa bwè nan live la. Pa retire, retire bagay la pou TikTok pa ban m pwoblèm. Pale zanmi m. Ann kontinye cheri. W ap viv Boston? Ankò? Wi, m ap viv Boston, m pap viv de kote. Boston m ap viv, non pa m se Tati. Ok. Se son non de fanmi oubyen? Marcellus. Ok. Apre sa, tout bagay ok pou ou. Ki zòn ou rete Sendomeng? M abite 26, nan 27 fevriye. Rio. Yeah. Se byen sa. Ok. M ka poze w kesyon ki pap deranje w? Pa gen anyen k deranje m. Ok. E sa pap deranje w si ke. Oh la la. So, sa pap Ou fè emosyon pran misye nan live lan la, misye timid wi. Emosyon anvayi misye wi matant. Mwen mande laj mwen. Non, se pa sa, non, sa pa enpòtan. Kisa? Ok, ok. Non, m ap fè w konnen ke m pral mennaj ou epi an menm tan m pral mari w. Ok, se byen sa, epi n ap zanmi tou. Pa gen pwoblèm. Ok. Ok. Félicitations, hein. Tu es vraiment belle. Merci. Ok, ou choke m nan live la. Ou menm tou, gon bèl bouch. Merci. Ok. E, ou gen pitit? Bon, si m pa t gen pitit, kilè m t ap genyen l ankò? Bon, sa pa. Yes. Sa pa, sa pa obligasyon. Wi, li yon obligasyon. M gen pitit, cheri. Ok, sa pa pwoblèm. M gen 2 pitit. Ok. Ou gon bèl vwa. Merci. Men se pa, e pa kòl videyo nou ladann la non. M konnen sa. Wi. Ok. Kisa pou m di ankò Toto? Oh! Toto ka moutre w koze? Oh, pa fè sa. Pa ale menn. Ka moutre w koze cheri. Ou pa ka di Toto kisa ankò. Kisa w pral di? Nou deja pale deja non. Ok, ou se. So, e matant ou pa vle misye? Non, m pa, bon m gentan pran mari m deja. Sa m fè m ankò? Anben, anben, anben Rony, banm pa fè w e pèdi tan plis menn e. Pa gen pwoblèm non. Li genlè, ou konnen se premye fwa l patisipe, li pa fin konprann bagay yo. Ou konprann? M konprann, men m pa ka pran plizyè moun. M gen. Anben ok, anben, anben, anben matant cheri m te kontan fè ti pale sa ansanm avèk ou. Al pale a Bleng Bleng epi jere bagay yo. Si sa bon a di m.